Nou rann glwa a notre Seigneur Jésus paske li beni chak grenn manm endistenkteman ki fè pati de grann koral legliz la, koral Tèrakòt. E aprezan, a lieu et place de la chorale d'interéglise, nous allons appeler les adolescents de l'église vont se préparer afin, n'est-ce pas, de venir nous présenter deux morceaux à la gloire de Dieu. Les adolescents de l'église, pandan ke y ap prepare yo, kite nou salye chak byenneme frè e sè ki avèk nou maten an. Nou genyen, comme nous venons de le dire, des invités de marque ki avèk nou maten an. Et ce matin, il y a des surprises. M pa vle di une surprise, mais il y a des surprises. Donk, kè w mèt kòmanse cho.